Pour la vie ou pour la nuit, Atroce. Michael Aimé Cartwright. Yo, se yon bèl fanm, wi. Ok. Se yon bèl fanm. Donk li fè vwa w bese pou sa. Pèp la pa ka tande konpliman w fè l la. Se yon bèl fanm, manzè konn chante anpil. Ok. M panse se yon moun tou ki gen pèsonalite, ki gen karaktè, ki gen tanperaman. M t ap pran l pou lavi, wi, man. Pour la vie ou pour la nuit, Fatal. Fatima. Si m te ka jwenn tout F yo nèt pou ou. Fatima, Fatima, se yon bèl atis. Wè. Bèl atis. E m apresye talan paske m te konn Fatima depi timoun. Ok. Ou konnen akoz de Shade ki se sè Fatima, epi m te konn wè l. Bon, m pa t panse l te nan mizik. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Pour la vie, monchè. Pa gen pwoblèm. Pour la vie ou pour la nuit, Atroce. Ou pa regay. Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume, e se yon fanm ki gen anpil kouraj. Ok. Se yon fanm mwen renmen. Ok. Ok. M t ap pran l pou lavi, men fò l ta kite pèlen. Oh! Fò Rutshelle ta kite pèlen? Oh my God! Ki koze la? Non, se pa, se yon fanm m t ap chwazi pou lavi. Paske tip de fanm Rutshelle ye, ou pa jwenn yo nan sosyete sa. Non. Poko, poko, poko. Redi sa ba yo ankò. Fò l ta kite. Rigolo, Rigolo. Se yon fanm menm. Men sa w di a. Ki gen kapasite pou l ranvèse yon sitiyasyon. Ok. E manzè gen anpil kouraj. Paske pou sa m wè, pou sa m wè, sosyete ayisyèn nan deside fè Rutshelle sou entènèt, franchman m panse Rutshelle ta sipoze di, si manzè pa t gen kouraj, li ta sipoze di, bon mwen menm, mwen kite Ayiti, m pa bezwen tande pale de Ayiti menm. Le chien aboie. La caravane passe. Men w di, fò l ta kite pèlen pou avè. Men m di l pou lavi tou menm. Ok. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Fatal. Darline Desca. Darline, m pa vrèman konn anyen de Darline non. Ou pa oblije konn anyen de li. Non, non. Men w wè l, ou wè l nan televizyon. Wè, jan w sot pale de Fatima la. Wè, wè. Wi, pou lavi. Pou lavi, pa gen pwoblèm. Fò m di nan moman an, Darline ou ka resevwa nenpòt bagay. Se yon pou lavi oubyen pou lanwi paske ou an mòd sèl. Bon, alò m pa konnen. M pa konnen. M ap byen pale anpil. Pour la vie ou pour la nuit, Atroce. Mia. Mi. Nia. Nia Zen. M gentan gen twòp pou lavi. Non, pa gen pwoblèm, se pa, se kesyon de kantite. Manzè move anpil wi men. Wè, m byen, wè, ou de la, la, w annik lage ba lòt. Premye fwa m kwaze manzè, se te an 2009 nan festival Kaliko a menn. Yo, mwen te kontan wè l menn. M panse se yon moun menn ki trè humble. Li gen yon imilite ki anraje. So m t ap chwazi pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit, Fatal. Krèk koko. W ap byen pase wi non. Ou kwè se mwen? Wi se ou. Krèk koko. Paske fò ou menm si w damou w ap kriye. Ou menm k ap kriye pou krèk koko. Se pou krèk koko m ap kriye. Pou lavi. Pou lavi, pa gen pwoblèm. M renmen sa paske ou bay atis la respè la. Bon, m di l rele l atis. Krèk, ou wè krèk koko tou menn. Se yon egzanp li ye nan sosyete a. Alèz. Petèt ou wè nan, bon, nan laj li ye a, ou gen dwa, nenpòt moun te gen dwa di kèt moun sa menn se yon moun ki san espwa. Men vle ou pa gen yon bagay li fè. Li gon divètisman. Li pase tout Alò, mwen, non, mwen chwazi defann tèt li. M sot di atis, li pa atis. Ou konprann? Li ka, li chwazi defann, gon bagay li fè pou li ka defann tèt li. Se yon terapi, se yon terapi. Li pa. Franchman, aksyonè pa kontan sa w di a non. Non, e aksyonè pa kontan. M panse Krèk Koko se yon egzanp li ye. Aksyonè se yon bon bagay li ye. De moun ki fin dekouraje nan sosyete a, de moun ke Ayiti deside bafwe, maltrete nan tout sans. Ok, ou konprann sa m di w la menn? E se yon moun menn, malgre tout sa, tout baf sa yo, li deside releve ankò menn. Pour la vie ou pour la nuit, ou te deja gen lapawòl, Atròs. Pare kò w. M pare, man. Mèt pare? Se mèt lage. Blondy Ferdinand. Ou panse m tèt anba? Blondy Ferdinand, non. Pa gen, non, non kisa? M pa t ap pran l pou lavi, m t ap pran l pou lanwi. Ok. Konn poukisa? Paske, vi tanperaman m, mwen pa renmen moun ki renmen fè twòp tenten. Ok. M di mo a jan l ye a. Se pa ekstravagan. Moun ki toujou renmen ap try pou fè pale de yo. Ok, ok. Non, non, non. Ki just pran plezi nan sa. Se sa k fè m pa t ap chwazi. Donk pou lanwi sèlman. Epi a, m aprann li gen fo bouda tou. Bon, m pa nan bagay konsa. M renmen bouda vre, men m pa nan bagay. M pa konnen, paske se, mwen menm se pa, m pa bay nouvèl e m pa fè nouvèl tou. Atis la k di, mwen kesyone. Non, non, Atròs, Atròs pa pè pyès moun non. Atròs, bon w ap viv avè, w konnen, nèg a nan djaz avè w. Pour la vie ou pour la nuit, Shassy? Shassy, pou lanwi. Poukisa pou lanwi? Li renmen chat twòp. Pou lannuit. Pou lannuit? Yeah. Li pa, sa pa ka fè w kriye? Pou lannuit. Non, se chat si pa t ap ka fè w kriye. Kèk koko ka fè m kriye. Ah, tout fanm ka fè m kriye. Ou pa gen pwoblèm ak kriye. Pa gen pwoblèm.